se yon ti jèn k ap leve, peyi a pa gen travay, pa gen anyen serye. Nou menm, kisa nou fè pou nou viv? Nou konn vin la avèk moun Île-à-Vache yo, nou pran yo, nou desann yo, nou debake yo. Men, piti kou l ye, n ap manje yon bagay, men nou pa gen okenn anyen, paske pa gen travay, peyi a pa gen anyen serye. Lè nou pran moun nan, nou desann li la, chak moun la ban nou 25 goud. Sa k pa genyen an tou, nou debake la. Men nan moman sa la, kòman ou wè trafik la? Èske bagay yo bon? Bon, nan moman sa, trafik la pa bon, ou konnen pa rapò a de gaz la. Kous la toutan chè, moun yo toutan peye 500 goud. Ase moun pou ki te vwayaje pa jou, yo pa vwayaje se vre. Konprann, yo pa vwayaje, men pou de moman jodi a la, lanmè a akselere serye la, li gwo anpil. Bon, mwen, m kanpe la, konbyen batiman vin la, m pa desann ladan menm, paske lanmè a twò gwo mwen menm. Mwen konn chache lavi, konn detwi lavi, paske ou ka antre nan lanmè a la, yon fè gen dwa pike w, ou fè konbyen tan ou pa fè anyen. Paske m konn pike la, m fè nenpòt 2, 3 mwa atè. Avèk desann nan lanmè a. Pike, kòmsi kisa k pike w? Vye fè, gon, lè w vin tou gon dam ki rele Fadja, ki rete bò Tirayè. Sa manzè fè, voye timoun vin jete zo boumba. Gon seri de gwo vye zo boumba long. Zo boumba sa yo depi yo pran yo antre nan dlo, nenpòt 2, 3 mwa w fè atè. Nou toutan pale la, oksijèn desal pa janm fè anyen pou nou. Bò Tirayè manzè rete menm. Zo boumba yo pa bon pou nou. Nou pa pale avèk se responsab Semana yo. Bon, responsab Semana, responsab Semana. Eta bò lanmè a, paske mwen bò lanmè a la vrèman nan yon eta deplorab. Ou konnen leta ayisyen, leta ayisyen pa fè anyen. Pa fè anyen pou kèlkeswa. E la yo jete fatra, e la yo jete twalèt. Kèlkeswa sa l ye a, e la yo fè l. E la nou fè bezwen nou tou? Hein? E la nou fè bezwen? Bon, si bon, tout kay sa yo, lè w ap gade pou wè kay sa yo ki fèt bò lanmè a. E ladan yo fè twalèt, la twalèt, moun ap twalèt, la twalèt ap tonbe nan lanmè a. Konprann? Konprann, bay ak kou a tou, pa gon bagay, moun nan vini leswa, bay ak kou vini leswa, e la jete twalèt. Men nou tout nou aksepte ke Semana ap touche lanmè nou. Bon, mwen menm, Osijè de sa, m pa konn pou kapitèn, mwen menm mwen pa kapitèn. Paske m tou se yon ti jèn k ap chache mwayen posib pou l viv. Sa w fè konsa nou, sa w fè konsa ou menm? Men, lè moun yo soti Lavach, nou pran yo, nou desann yo. Mete yo atè, nou fè ti kòb pou nou viv. Lè nou pran yo nan bòt nou desann yo? Wè, nan ti kannòt la. Nou desann yo nan ti kannòt la, al pran yo, li pote yo ban nou, nou desann yo, nou desann. Ok, kisa w ta swete k fèt nan sans lan la pou. Men, kisa nou ta swete pou fèt? Nou, tan kòm nou menm, yon ti jèn, gade, mwen se yon gwo bout gason. E m se yon bout gason k ka travay. Nou pa gen yon moun, oswa ke yon leta ki ka di a, ti mesye sa yo chache mwayen posib pou yo viv, e pa ta djòb yo sa, ban n kreye yon aktivite pou n mete yo, pou n fè yon lòt fason pou yo ka viv. Paske pa janm gon moun ki vin nan kèlkeswa sa l ye a pou ki di a, mesye, sa n ap fè a m pa renmen l non, men m ta swete nou ta mete. Pou mwen, yon lòt moun ka di l pa bon pou li. Se sa m di nou byen? Men kòman w wè l ou menm? Etan done ke m se nèg Îlavach, m kab di toujou byen. Men yon moun ki prale kapab wè l difisil pou li. Men, alaverite, gon bagay ki ta sipoze fèt. Sa l ta sipoze ye? Se ta respekte kantite moun k ap moute bato yo. Vwaye byen? E pri ki takse pou sa. Paske lè gaz monte, pri monte, li bese. Pri pa bese. Ou wè sa m di nou? Tout sa yo ta sipoze fèt. Men pou l fèt, kès ki pou fè l? Pa di nou, jounalis, m poze yon kesyon, non? Si pou l fèt, kès ki pou fè l? Pou ou menm, kiyès ou wè ki ta sipoze fè l? Ah, ou vle fè m pale kounye a toujou? Wi. Enben, ann kite sa la, m pa konn kiyès ki ka fè l. Men l ta sipoze fèt. Alò, vwala ki sa l ye. Lè lamè a bèl, ou vwayaje alèz. Lamè a gwo, ou pa vwayaje alèz. M kapab di, atann, m kapab di, ou pral Pòtoprens, Matisan pa bloke, ou pase byen. Li bloke, ou se tristès. Ou la? M prè pou kesyon kounya. Lè konsa, ou menm ou vwayaje souvan Okay Îlavach? Wi, m vwayaje souvan. Ok, èske a chak vwayaj sa yo, ou toujou gen jilè sovtaj? Paske m konn tande moun ap plenyen de sa, yo pa gen jilè pou yo vwayaje. E m pa vle di anyen la ki pa verite. Paske mwen prèske tout bato yo, pa prèske, tout bato yo gen jilè pou moun mete. Men, gen moun ki pa mete. Kòman di sou mwen menm? M pa mete jile lè m ap vwayaje. Poukisa? Poukisa w pa mete? E kòmsi lè m met jile a li nwi m. Paske m pa wè yon pwoteksyon ladan l pou mwen. Men w konnen se lanmè, donk fò w pridan. Men m pridan, dayè e sèl pwason m bay legen nan lanmè a. E m pa bay tout pwason legen. Ou konprann? Pwason m bay legen, m pa bay labou legen. Ou konn rezon an? Li pa ka al anba dlo, m ka al anba dlo. E m pa bay boutou legen. Boutou pa ka al anlè dlo, m ka al anlè dlo. Ok, antanke kapitèn, kòman w wè eta bò lanmè a, paske nou wè la anbakasyon. Non, m pa kapitèn, m se yon pasaje. Ah, ok. Ok, alò, konbyen moun ou konn remake ki nan batiman yo? Paske ou sot pale la, ou di, gen pafwa batiman yo sirichaje. Konbyen moun ou konn estime ki monte nan batiman yo? Pa di m poze kesyon kòm jounalis. E si yon ti papa t ap pral Okay, avèk transpò chik, ou tou konnen chak gen kantite bagay yo pote. Tout bato pa menm gwosè. Ou di konsa ou pa mete jilè a, ou pa pwotagonis avèk Semana? E, men jile m sou mwen. Jile m pa sou do m, men sou mwen. Yon ti kannòt, konbyen moun ou ka estime li ka pote? Men non, fò ta di m ki gwosè kannòt la, ki longè, nonm de pye, konbyen ban l genyen.